Aplikasyon sa se yon aplikasyon ki gen plizyè feature ladan, jan w ka wè. E la, se kote piblik la gen posiblite pou yo gade fim, fim ameriken, fim TV shows, afriken, timoun, kanadyen, franse, avèk lòt ankò. Epi moun yo gen posiblite pou yo tande mizik anndan platfòm nan. Moun yo gen posiblite pou yo gade, pou yo jwe jwèt anndan platfòm nan. Epi moun yo gen posiblite pou yo gade videyo. Lè nou klike sou jwe, pa egzanp, sa se tout jwèt moun yo ka jwe anndan platfòm nou an. Ok. E n ap mete plis jwèt toujou. E lè moun yo klike nan videyo, moun yo gen posiblite pou gade konpa videyo, mizik videyo. Jan w ka wè a, gen videyo 70, 80, live band, tout sa moun yo gen opòtinite, yo gen opsyon. Epi mwen menm antanke yon enfliyansè ke se dans mwen fè, moun yo gen posiblite pou yo gade videyo m yo menm, paske se pou sa moun yo follow mwen plis. Epi moun yo gen posiblite tou pou yo gade mwen menm avèk etidyan m yo. Epi moun yo gen posiblite tou pou yo gade videyo kizomba, afwo, epi jamayiken, soca. E menm moun evanjelik yo tou, yo gen pati pa yo ladan l tou. Epi lè nou ale, nou rive nan edikasyon. Edikasyon, se la nou kreye sistèm sa pou Ayiti, kote ke pou Ayisyen jwenn sa aksè avèk edikasyon gratis. Nou gen bibliyotèk sa la ki se bibliyotèk klasik, yon bibliyotèk virtyèl, yon bibliyotèk inivèsitè gratis. Lè nou klike la nan bibliyotèk sa ki se klasik, etidyan Ayiti gen posiblite pou yo telechaje tout liv sa yo nèt gratis anndan aplikasyon an pou yo ka edike tèt yo. Menm jan tou pou inivèsitè a tou, nou klike sou li, nou gen tout liv sa yo gratis pou moun yo ka telechaje pou yo ka edike tèt yo. Epi tou nou mete entèlijans atifisyèl la kounye a la pou etidyan yo pou fè rechèch. Pa bliye avèk entèlijans atifisyèl, moun yo gen posiblite pou yo fè rechèch an kreyòl. Sa vle di ke yon moun ou pa oblije pale franse pou fè rechèch pou edike tèt ou. Nou osi gen platfòm sa la ki vrèman enpòtan pou Ayisyen, pa pou sèlman Ayisyen, pou tout mond lan nèt, men ki gen anpil enfòmasyon ladan. Nou gen DeepSeek tou, ki se Chinese, epi nou gen Google Bard tou, ki se AI tou. Epi sa ki enpòtan, nou gen tou klas an liy, kote ke Ayisyen ka pran klas an liy. M pa konnen si w familyarize w avèk Kawa. Kawa se yon akademi an liy, kote ke gen Johnson Napoléon, gen Etzer Miller, tout nèg sa yo, yo ofri klas avèk Kawa, kote ke yo ka pran klas epi yo gen yon sètifika avèk metye ke yo aprann an liy de moun sa yo. Epi la, nan sistèm nan ankò, nou kreye yon platfòm pou Ayiti. La, lè moun nan rive nan Ayiti, se la l ap pral dekouvri tout bagay de Ayiti. Pa egzanp, istwa Ayiti, kilti Ayiti, sante, epi gen fim ayisyen, gen TV ayisyen, gen radyo ayisyen, gen videyo evanjelik ankò, epi tou gen chansonèt fransèz. So, nou also kreye yon konteni an anglè pou moun ki pale anglè ki vle konn de Ayiti. Sa vle di ke tout konteni ki pral la yo nèt, se konteni ki pral an anglè pou Ayiti. Pa egzanp, lè moun nan klike pa egzanp nan fim e komedi, li gen aksè pou l wè tout komedyen ayisyen yo la. Epi avèk fim ki la tou pou yo gade, avèk TV show, avèk komedi, lòt komedi, lòt atis ki koni. Sante tou, nou pral mete fitness, sante pou Ayisyen yo, kote ke yo ka aprann fitness lakay yo. De menm pou fim nan tou, yo ka klike la tou, epi y ap gen aksè ansanm avèk fim, avèk komedi jan m te di talè a. Epi pou radyo tou, Ayisyen gen posiblite pou tande radyo anndan aplikasyon an. Sa se sa nou fè, nou se yon streaming platform. Pa egzanp, radyo sa, se yon radyo ke nou mete anndan aplikasyon an. Rele avoka Sam nan 954 995 30. Radyo sa li an dirèk depi Florida. Epi si moun nan klike la, pa egzanp, l ap gen posiblite pou l tande tout rès radyo ki an Ayiti yo nèt. Paske radyo sa se yon radyo ki patnè ansanm avèk nou, nou embed li anndan platfòm nan paske nou se yon streaming platform. Se de menm tou pou televizyon, nou gen TV ayisyen, kote ke nou gen yon televizyon ki deja streaming anndan platfòm nou an la. Televizyon sa li an dirèk tou, la tou nan Palm Beach County. The aircraft tumbled, spitting out a So nou fè streaming, nou se yon streaming platform. Ok, so la nan edikasyon, nou fè edikasyon, nou gen fitness. Fitness la se pou lòt nasyon ki pale anglè, kote ke nou pa mete fitness sèlman pou moun ki pale anglè. Gen home exercising pou gason oubyen pou fi. Gen also gen gym exercises pou gason, pou fi. Epi tou gen nitrisyon, kote ke nou pral pale de wellness, paske nou gen yon wellness program ki la, fitness and wellness. Epi nou gen tou sa ki rele job and finance. Job and finance lan se la moun yo prale pou yo ka chache travay. Work from home, on-site job, side gigs, investment, business ideas, healthcare agency, creator tools and business funding. So, sa vle di ke yon moun k ap chache funding pou biznis li, l ap antre nan aplikasyon an, l ap jwenn aksè avèk tout business funding unit anndan aplikasyon an, tout bagay sa yo, yo gratis. N ap voye yon password ba yo pou yo ka gen aksè avèk jan de bagay sa yo. La a nou gen lokasyon. Lokasyon li menm, se la ke yon moun, pa egzanp, ki touris, li ka vin la, si l ap chache ki bò pou l ale Etazini, li klike nan touris, epi platfòm nou an ap di l ki bò l vle ale. Depi l klike, pa egzanp, nan Broward County, app nou ap di l tout sa l ka fè, tout aktivite l ka fè nan Broward County. Sa l ap fè, l ap just mete adrès la, epi l klike, epi map la ap ouvè anndan aplikasyon an pou li. Sa vle di ke nenpòt kote w ye Etazini, moun nan ap gen posibilite pou l jwenn ki aktivite l ka fè anndan aplikasyon nou an. Lòt bagay ki enpòtan, nou gen yon marketplace anndan aplikasyon an, kote ke moun nan ka chache tou plas pa kategori. Lè moun nan ale pa kategori, sa moun nan ka fè, moun nan ka chache pa egzanp Haitian restaurant, whatever sa li kategori l vle a. Pa egzanp, m ap chache restoran ayisyen Etazini. Nou gen tout restoran ayisyen ki disponib Ozetazini. App nou an gen yon teknoloji ladan l kote, depandaman de ki zòn ou ye, de ki lokasyon ou ye a, app la ap di w ki restoran ayisyen ki pi pre w. La l ap chache l pou nou la pou l di nou ki restoran ayisyen ki pi pre m. Pa rapò avèk kote m ye kounye a la, l di m se restoran sa ki pi pre m. Men si pa egzanp m te New York, li t ap di m ki restoran ki pi pre m nan New York. Pa egzanp, si m te Delray oubyen Miami, li t ap di m ki restoran ki pi pre m. Epi l di w kòrèkteman ki distans chak restoran yo ye youn ak lòt pa rapò avèk sistèm nou an. Pa egzanp, si m al Kanada, m klike nan pati Kanada, app la pral di m kote m ye la, ki restoran ki pi pre m de kote m ye a Kanada e ki lòt restoran ki pi pre nou, jan w ap gade la nan aplikasyon an la. Ok? Jan w ap gade l la. So, gen lòt ankò. Sa se pati location nan. E nou gen podcast. Podcast la la li menm, se la a kote ke nou mete podcast an anglè, an kreyòl, an fransè. Lè di yon moun ki bezwen podcast an anglè, yo gen posibilite pou yo jwenn diferan topik podcast ke yo bezwen an an anglè. Yon moun ki bezwen podcast an kreyòl, yo y ap jwenn podcast an kreyòl. Yon moun ki bezwen podcast an fransè, y ap jwenn podcast an fransè. Sa vle di nou gen podcast nou fè streaming. Epi, nou kreye yon platfòm pou Hispanic. Hispanic lan, se la kote ke tout moun panyòl yo, yo gen aksè avèk pati pa yo. Fim, mizik, podcast, videyo, egzèsis yo, radyo, estasyon de televizyon también. Lè moun nan klike nan pelikula, moun nan gen posibilite pou l gade fim Etazini, fim Meksik, fim Ajantin, fim Brezil, fim Espay pou panyòl yo. So, sa se pou pati panyòl la. Youn nan pati ki pi enteresan nan app la, se pou moun ki renmen li yo. Moun ki renmen li yo, lè yo klike nan articles, yo jwenn diferan topic pou yo ka li, pou yo ka enjoy yo. Yon moun ki vle pale de gason, de fi, de motivasyon, sèks. Epi tou nou gen audio hub ke nou pral mete, ke nou n ap mete pou chak pati kote ki gen audio ladan avèk ekri. So, la tou nou fè sa ki rele streaming, jan m te di talè a, nou stream radyo, epi nou stream TV. Pa egzanp, si n klike nan radyo, as you can see, sa a se tout radyo moun ka tande anndan aplikasyon Etazini, Ayiti, Kanada. Si m klike pa egzanp nan sa la kounye a la, ki se menm radyo talè a, m ap gen posiblite pou m jwe radyo sa anndan aplikasyon an san pwoblèm. Chase Palestinyen yo, fòse yo kite Gaza, otorite Ejip. Vwala. Men si m klike la pa egzanp nan pati Etazini, m ap gen aksè avèk tout radyo Etazini yo. Now, ann di pa egzanp kounye a la televizyon. M klike nan televizyon. Nan televizyon an, nou gen televizyon ameriken. Nou embed tout televizyon ameriken ke nou gen plis ke nenpòt 17 000 televizyon ameriken ke nou pral mete anndan aplikasyon an. Men pou kounye a, nou gen plis ke 100 konbyen chanèl popilè ameriken ki anndan aplikasyon an. Depi ou ouvè yo la, w ap ka jwe yo anndan aplikasyon an avèk pwogram, tout bagay. So, tout sa yo se chanèl televizyon moun ap chache, yo ka jwenn anndan aplikasyon nou an, yo ka gade l an dirèk. So now, kounye a la, nou gen an tou, nou gen ankò spò. Kote ke, yon moun kounye a la ki vle gade spò, sa l ka fè, li ka klike nan pati sa, Movie and Sport, ok? So, moun nan ka klike la, epi l klike nan spò. Nan klike nan spò, ok? Epi lè moun nan klike nan spò, epi moun nan ap gen aksè avèk tout spò yo la. Li gen sa se all sport, kote moun nan ka gade tout nèt, epi moun nan gen NBA, moun nan ka klike la, epi l ap jwenn NBA si gen NBA match k ap jwe. So, an gwo, sa se pati platfòm nou an, gen bagay toujou ke n ap ajoute, men pou kounye a se sa nou genyen nan moman la, kote ke moun nan tou ka gen chans pou li pran klas konpa an menm tan. Lè moun nan klike la, l ap gen klas VIP, li gen klas gratis, paske ide a se pou nou konekte mond lan avèk Ayiti, pou nou fè mond lan konnen kisa ki Ayiti a. Ok? So, m swete videyo sa a te itil ou, ou konprann videyo a trè byen. E n ap tann repons ou pou konnen kijan ou ka avèk fè yon patenarya ansanm avèk nou. Epi an menm tan tou, jan m di a tou, nou ka mete ou tou nan pati podcast la, kòm ou bay enfòmasyon, epi nou ka kreye la pou nan podcast la, bon, kòm podcast la nou gen nan kreyòl, epi konsa tou nou ka mete ou tou nan pati Ayiti a la, pou n ka fè Ayisyen konnen plis de ou menm. Pa egzanp, si n ale nan podcast, pa egzanp, m pral montre, si n ale nan podcast, epi n ale nan, pa egzanp, kreyòl, sorry, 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 sorry. M pral nan pati Ayiti a, pati Ayiti a la, epi si n ale, pa egzanp, nan kilti Ayiti, e nou gen sa la, si n ale, pa egzanp, nan istwa Ayiti, nou gen videyo, e nou gen de twa moun deja, pa egzanp, la, ki deja la, ki ap bay enfòmasyon, nou gen Toussaint, Toussaint, nou gen Wilkens, e ke nou pran konteni yo de Toussaint Louverture, yon aktè kle nan listwa peyi Dayiti. Listwa rekonèt li. Vwala, se ke tout bagay sa yo, nou bay moun yo kredi, epi se yon fason pou n bay, pou n fè tout moun k ap fè yon bagay serye nan kominote a, pou yo gen yon platfòm mondyal kote ke plis moun ka wè yo. Of course, ou se rezo sosyo se vre, men gon bagay ki rele algorithm k ap frape nou. Men avèk platfòm pa nou an, pa kesyon de algorithm, moun yo ap gen posiblite pou yo wè sa yo 24 sur 7 anndan platfòm nou an. Fè m konnen, epi se te yon plezi. Mèsi paske w te gade videyo a. So, n ap tann repons ou.